welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen. Jodi a mwen pote pou nou yon story time. Ok? Ok? Alright. So, ann kòmanse avèk videyo a. No, seriously you guys. So, jodi a mwen pote pou nou yon story time. But, like, n ap pale. Nou just ap pale jodi a, ok? So, nou tout nou te konnen ke mwen te al Ayiti. M te fè 15 jou Ayiti. So, mwen gen 3 ou 4 jou depi m retounen sot Ayiti. So, mwen te rantre le 2 septanm, mwen retounen le 17 septanm. Ok. Mwen te vwayaje ansanm avèk 3 malèt. Well, 2 malèt epi yon duffel bag ki, like, ki te carry on mwen. Epi plis yon ti valiz piti ki just bag pèsonèl mwen. So, mwen check in, 2 gwo malèt mwen yo mete anba avyon. Epi duffel la avèk ti valiz mwen te nan men m. Ok, so m ap mache. Si nou kap gade nan videyo m te fè, vlog mwen te fè lè m t ap vwayaje a, m te on jan montre nou ti carry on duffel ki te avèk mwen, li te gen ti woulèt. So, kòm dabitid, yo toujou di konsa ke lè w pral monte avyon, yo toujou di konsa ke, ok, nou gon on flight ki plen, vòl sa plen, gen anpil moun ladan, si ou gon valiz ki on ti jan gwo, n ap check in li pou ou, gratis, l ap rive nan destinasyon final. Se pa premye fwa sa rive m lè m ap vwayaje. Pandan m t ap pral monte avyon an, yo di mwen konsa ke, ok, se pou m check in bag mwen an. Ok, pa de pwoblèm, mwen check in valiz lan. Ok, so, mwen check in valiz lan. Epi, mwen pran vòl Philadelphie, Miami, Miami, Ayiti. Mwen rive Ayiti, m jwenn premye malèt mwen, m jwenn dezyèm malèt mwen, kounye a m ap ret tann twazyèm malèt lan. La, yo pase, yo pase, yo pase, yo pase. M pa janm wè malèt mwen jiskaske tout moun fin pran malèt yo, oubyen moun ki pa t wè malèt, tankou yo te mete malèt sou kote, m pa janm jwenn pa m nan. Kounye a, misye di m konsa, ok, malèt la pa vini, se pou al deklare ke l pa vini. M al nan gichè de deklarasyon. Jiska prezan, mwen cool, m pa gen pwoblèm. M al nan gichè de deklarasyon pou m al deklare ke malèt mwen pa rive. Ok, m bay mesye an tag valiz lan, li chita, then li pran tag lan, li mete sou òdinatè l. I'm like, okay. Like, alright. 20 minit pase. Like, sa se mesye a k ap tape. Epi l avèk souri l devan òdinatè l ap gade m. Anyways, kounye a la, apre yon 20 minit, m frape vit la, bon, bon, bon. I'm like, mesye, ok, kisa k ap pase? Sa di m, sa di, oh wi, se verifye l ap verifye, bagay. Ok, sistèm nan slow, se yon nouvo sistèm yo genyen. Alright, so, by the way, se avèk American mwen te vwayaje, ok? So, mwen plis renmen vwayaje avèk American. Paske yo sou mache an pi lontan, epi m toujou jwenn pi bon sèvis ka American ke lòt kote. Eksepte sèt fwa si sèvis la pa, you know, twò. But anyways, ban m kontinye. So, mesye an di wi, l ap verifye. Kounye a la, li di m konsa ke, ok, malèt lan rete Miami, li fè yon demann pou yo kapab voye malèt lan nan vòl k ap vini demen, si Dieu veut. E y ap pote malèt lan pou mwen demen, si Dieu veut. But rele avan, yo pran nimewo telefòn mwen an Ayiti, pou yo kapab rele m, pou yo kapab kontakte m lè malèt lan ap rive. Tout sa, mwen bay nimewo pa m, mwen bay nimewo lòt moun, ok? So, pou yo kapab rele, like, lè malèt lan vini, epi yo ban m nimewo airport lan pou m kapab rele nan biwo pa yo an. Oh, by the way, m fè 1 èdtan nan gichè deklarasyon an avan m te kapab vrèman sòti avèk fich lan, paske gen yon fich pou yo ban mwen, pou lè m ap retounen nan airport lan pou m kapab al pran malèt mwen, paske yo pa gen yon sèvis an Ayiti kote yo depoze malèt la lakay ou pou ou, se ou pou vini airport lan pou al pran. So, mwen pa rete pre airport, ok? Kote m t ap rete an pa pre airport ditou. Mwen vrèman a yon bon distans, ok? Pou ba nou yon ide, like, mwen vrèman, like, panse nan, like, anwo. Panse anwo, ok, you guys? So, anyways, mwen pran li, ok, m fè 1 èdtan, m resi sòti, tout sa, et cetera. So, valiz sa, te gen bagay pèsonèl mwen, ok? Bagay pèsonèl mwen, tankou pwodui cheve mwen, lwil pou cheve m, shampoo m, rens, paske m pa t mete alonj nan tèt mwen, so m te gen entansyon lave cheve m, tout sa, se 15 jou m ta fè, m konnen a yon pwen m t ap bezwen lave cheve m, ok, like, kilòt, soutyen mwen, rad, tout rad haul mwen te achte nan Shein mwen te fè avèk nou, pifò, pa tout, pifò nan yo te ladan, costume de bain m, bikini mwen, penso, lisaj makeup mwen yo. te ladan, ok? Pen Sushi is royalty mwen yo te ladan. Mwen te gen bagay mwen te achte pou m te fè menaj mwen kado, yo te ladan. Like, kisa ankò ki te ladan? Valiz, Drôle de Chef te gon valiz, ok? Pipi li te gon valiz ki te pou li, ki te soti nan Shein tou ki te ladan. Epi apre sa, se te rad mwen pou sejou lan ki te ladan. So, ok, so, nan jedi, ok, m rive lakay mwen. Nan vandredi, paske m te ateri nan jedi, non, m te vwayaje yon mèkredi. So, nan jedi, mwen rele, yon moun reponn telefòn nan. Ok, yo di m konsa ke vòl la apèn rive, yo pral gade. Mwen rele back, yo di m konsa ke malèt la pa t vini. Ok, yo di mèsi ankò de mèsi de. Men nan fich yo te ban mwen, yo te di konsa ke fò m ba yo omwen yon minimòm de 5 jou pou yo kapab rezoud pwoblèm nan. I'm like, ok. Vandredi, anyen. Like, samdi, anyen. M panse ke, like, nan vandredi oubyen samdi, lè m wè, like, lè m kòmanse, paske m rele, m pa jwenn moun. Donk, kounye a gon kouzen manman m ki travay nan ayewopò lan. Kounye a la, se li menm. Kounye a la, se li menm mwen te vin kontakte nan sitiyasyon sa. Kounye a li di gon moun pa l ki travay egzakteman anfas gate American nan, lè bagay yo ap vini, li mete moun sa veye pou li, m voye foto, tankou m ba l yon ide, m dekri malèt lan, tout sa, etsetera. Nada. Nada. So, kounye a la, m kwè lendi, madi pase, m kwè nan mèkredi. Ok, so m pral prèske sou 8 jou la an Ayiti, ok? Nan madi oubyen mèkredi, mwen ale ayewopò lan pèsonèlman. E mwen ale ayewopò lan, mwen pa t kontan. Mwen byen move, mwen pa t janti ditou, mwen te enève. M te oblije fè yon pran pòz moun fou, m pran pòz tèt cho mwen, pou m pale a moun sa yo, pou yo te kapab ban m enfòmasyon sou malèt lan. So, lè mwen rive airport lan, kounye a m jwenn yon lòt jennonm. Kounye a men sa m fè, mwen rele nimewo ofis lan ke yo ban mwen an. Pandan m kanpe devan gichè a, mwen rele nimewo yo ban mwen an. Telefòn nan sonnen, pa janm gon moun ki briding dèyè yo, yo tout yo kanpe, yo pa regle anyen. So, premyèman, m vin reyalize ke yo pa reponn telefòn nan pa eksprè. Paske yo tande telefòn nan sonnen, yo pa reponn telefòn nan. Kounye a m di mesye an konsa ke, ok, like, men sitiyasyon, li di ou te fenk rele la? M like, yeah, but ou pa t reponn telefòn nan, ou m te okipe. M di, m te kanpe nan fenèt lan la. Like, m ap gade w, ou just kanpe la, ou p ap regle anyen, ou pa t ap vrèman ede okenn moun. Telefòn nan t ap sonnen, ou pa reponn telefòn nan, kounye a w di ou te okipe. Like, ou pa t okipe. So, kounye a la, li pran fich lan, m te gen yon claim number, li gade claim number an. Kounye a la, mesye an di m, malèt lan Philadelphie. Wait a minute. Wait a minute. Kwè w te di m konsa ke malèt, kwè lè m te fè deklarasyon an mèkredi dènye, malèt lan te Miami. Mesye a di m konsa ke bon, I don't know, m pa konn kijan yo te fè ban m enfòmasyon sa, but malèt la Philadelphie. Kounye a la, apre sa, li gade plis, li di ok, malèt lan te scanne vre de Philadelphie, li rive Miami, lè l rive Miami, yo pa t janm te scanne l pou l te ale nan pwochen avyon an, se ke yo pa t scanne li pou yo wè ki destinasyon malèt lan. Byen antandi ke tag la deja montre w destinasyon final malèt lan si w gade li. So, on moun deside pa fè travay li, yo pa scan malèt lan lè l rive Miami. So, poutèt sa, yo retounen li back nan destinasyon orijin, nan pwen de depa li ki te Philadelphie. Malèt mwen rive Philadelphie, kounye a la, yo ban mwen nimewo telefòn pou m rele. So, pratikman, jennonm nan te konprann mwen, but menm si m te kòmanse ap pale avèk li, but li te vin arive konprann fristrasyon mwen, tou sa. Epi kounye a la, li just, li vin di mwen, li vin ban m de nimewo telefòn mwen, li ban m nimewo telefòn custom, tankou la customer service nan bagay Lost and Found Philadelphia pou m rele. Epi apre sa, li ban mwen nimewo central baggage claim, delayed baggage, American Airlines. Lè m vin rele bò Philadelphia, yo pa janm reponn telefòn nan, se toujou yon voicemail pou kite. Epi nan voicemail lan, yo jis di w konsa ke wi, on eta, tankou sèl fason pou yo retounen apèl lan, fòk ou gen sesi, fòk ou gen sela, whatever. M te kite de mesaj pou yo. Nan, imajine nou m an Ayiti, ok, so, se yon sim kat Ayiti mwen gen sou telefòn mwen, mwen oblije t al, mwen te oblije monte sou website Digicel lan, mwen achte minit pou prèske 2000 goud pou m mete sou telefòn mwen, pou m ka fè apèl entènasyonal sa yo. Paske lè m te eseye fè plan yo, plan yo pa ban mwen ase minit. Ok, like, epi, like, m te just twouve m kòmanse jan anniye avèk fè plan pou m ka rele entènasyonalman, paske apèl sa yo dire anpil tan. Donk, apèl yo t ap plede koupe, kounye a chak lè pou m rele ankò, m t ap pase pa lòt moun, paske, like, lè w rele calling center, yo pran tan, li pran tan pou rive jwenn moun ou bezwen an.